Mwen menm, mwen se Marie-Ange Noël Pierre, se fondatris travay k ap fèt nan Hope Tijo. E nou konnen Enpas Jòj, anpil timoun ap kouri moute, kouri desann nan lari a. Yo pa gen anyen y ap fè. Nou menm nou kreye de aktivite pandan vakans la pou timoun yo pa gentan pran lari davans depi fen mwa jen nou gentan kapte yo. Fini yo fini a lekòl la epi pou yo tou vin antre nan aktivite. Aktivite nou travay se moso dechè sa yo, lè yo fin bwè bwason an, yo jete fresta a, yo fin bwè ji a, yo jete l nan lari a. Tou ego yo plen, yo pa ka debouche. Nou menm nou chache debouche yo, nou ramase yo nan lari a, nou achte fab, nou achte klowòks, nou mete, nou lave yo nan yon gwo kivèt avèk bwòs. Lè nou fini, nou koupe yo ak sizo, nou bay tout timoun sa yo nou wè la a, y ap travay de bèl sentiwon, yo travay de bèl valiz, yo fè e kote pou yo kapab ankadre foto yo, ankadreman rido, nou fè anpil lòt bagay. Men sa k fè nou poko ka rive fè plis bagay, se paske nou manke ankourajman. Pa gen moun ki wè nou. Se premye moun ki pran nou k ap mete nou deyò avèk travay sa n ap fè a. Men nou kreye anpil aktivite avèk travay sa. Timoun yo kontan travay la, yo kontan, yo fè l byen, epi jiska mentnan, yo kenbe fèm, y ap mennen lòt timoun vini nan travay sa. Mwen menm m santi timoun se pitit mwen yo ye. Lè yo nan lari a, yo ban m pwoblèm. Se sa k fè m ramase yo. Nou kapab pran pwofesè sa yo, nou kapab travay de pwodui ki kapab itil peyi nou. Malgre nou meprize, men pwodui sa yo, nou pa ka kite yo gate, nou pran yo pou nou pwogrese, de pwodui espesyal nou kapab itilize.